Jodi a, m vin pale de jistis e larezon. Men, jistis lan se, pa definisyon, se apresyasyon, oubyen rekonesans, oubyen kòm ta di respè ke yo bay yon moun an fonksyon de merit li, an fonksyon de sa li merite. E lajistis li mache avèk sa ke rele larezon. Paske si jistis m fè w la, se li menm ou merite, sa vle di se paske ou gen rezon pou jwenn jistis. E se sa ki fè m ap pale, jodi a m yon ti kas pridan nan jou sa yo, paske m pa vle fè erè ditou, swa nan estati mwen, pou m ta bay moun okazyon pou yo pale, pou yo di pastè dwòl, l ap voye pwen. Men m ta renmen n fè konsèy sa pase pou mwen. Wè lè w genyen rezon, sitou kay Bondye, m ap pale moun ki kay Bondye. Premye bagay ou dwe fè se fè silans epi tann la justice de Dieu. Paske la justice de Dieu pa menm jan avèk bagay lòm. Paske lòm nan gen dwa zanmi w epi l ba w rezon sou yon moun. Lòm nan gen dwa jis pa vle wè w la oubyen ou gen lajan epi l ba w rezon. Li di se jistis li fè w. Lòm nan gen dwa pa vle wè fòm tèt ou la, epi w fè l yon bagay, malgre w pa fè anyen, epi li akize w, li bay lòt moun ki gen tò rezon sou ou. Men Bondye, li pa fonksyone konsa. Pa gen lajan ki ka peye Bondye, pa gen lajan ki ka achte Bondye. Se sa ki fè, Labib li di, nou dwe fè silans pou Bondye konbat pou nou. Men silans lan, se silans vre. Depi w gen rezon, Bondye pa konn kesyon prezidan, moun ki rich, moun ki pastè. Depi w gen rezon, Bondye ap ba w jistis si yo fè w mal. Se sa ki fè, li fasil pou w wè moun ki pa gen rezon, paske moun ki pa gen rezon yo, yo toujou anmwe, y ap rele, yo bagay, paske yo konnen yo p ap jwenn jistis vre. Yo jis pa bagay. Men, m vin di w, frè m, sè m, nan tout sikonstans, kèlkeswa sa k ta rive nan lavi, depi w konnen ou gen rezon, tann jistis la. Paske Bondye pa konn achte figi moun. Se pa tit moun genyen ki fè Bondye li pa bay moun jistis sou li. Men se koupab pou moun nan koupab. Si w gen rezon, ou pa bezwen touye tèt ou. Si w gen rezon, ou pa bezwen pale. Si w gen rezon, ou pa bezwen fè yo wè moun mal. Si w gen rezon, ou pa bezwen fè lòt moun ap pale moun mal. Si w gen rezon, si w gen rezon, poze epi tann jistis Bondye. Se yon konsèy m bay. M konn poukisa m di li. Petèt m te ka site non moun. Men sa w wè m di a, m gentan di l deja de fason pèsonèl. Men, m swete ke petèt nou menm k ap tande sa, nou aji avèk rezon. E kou n gen rezon, lè yo fè n abi oubyen lè yo fè nou enjistis, Bondye ap bay jistis, paske Bondye se Bondye ki bay jistis a tout moun ke yo fè enjistis yo. Ke Bondye beni n, ke Bondye fòtifye nou, ke l kenbe nou. Pastè Charles.